Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye? Si jodi an ou gen pou w anbake pa Jamayik pou vini Brezil, oubyen ou gen yon moun ki gen pou anbake pa Jamayik pou vini Brezil, videyo sa li enpòtan pou gade l. E si w konn yon moun ki gen pou vwayaje oubyen gen yon moun ki gen pou vwayaje, li enpòtan ke w pataje videyo sa ansanm avèk li. Semèn pase an si n ap raple nou, mwen te eksplike nou sitiyasyon yon kliyan ke mwen te genyen ki ta pral anbake, malgre l te gen yon biyè ale retou nan men l, de fason absid, yo te egzije l fòk li te achte yon lòt retou èpòt lan. Nan moman ke n te fè reklamasyon an fòmèlman bò kote konpayi an, yo te rele l nan demen pou yo te di l voye pran kòb li paske s on erè ke yo te fè. Donk jodi an mwen vin pote kèk ti presizyon pou nou sou dosye sa. Premye bagay, plizyè moun t ap di se staf èpòt lan ki petèt ap fè abi, ki ap mande moun yo pou yo achte biyè retou eksetera. Se pa sa l ye ditou, se Intercaribbean ki menm pase oryantasyon bay tout moun èpòt yo pou ke yo depi moun nan, depandaman de sitiyasyon l, nou pral pale de sa talè konsa, pou yo fè moun nan achte retou an èpòt la. Nou pa rantre nan detay pou kisa eksetera, èske l bon, èske l pa bon, mwen pèsonèlman mwen pa dakò l, malgre se yon sitiyasyon ki yon ti jan diskitab. Premye senaryo, si jodi an w ap vwayaje, ou gen yon biyè nan men w ki fèt nan fason ke NTC fè biyè yo pa egzanp, ki tou yon biyè ale retou ki fèt ansanm, nan ka sa, ou pa gen obligasyon pou achte yon retou nan èpòt lan, paske biyè w tou konfime ale retou. Dezyèm senaryo, si jodi an ou gen yon biyè davyon nan men w ki fèt, ou gen yon biyè ale e yon biyè retou separe, yo pa fèt ansanm, nan ka sa, fòk ou achte yon retou èpòt lan daprè oryantasyon Intercaribbean. Twazyèm senaryo, si jodi an ou gen yon biyè ki fèt sèlman ale, ou pa gen retou an ditou, nan ka sa w deja konnen ou oblije achte retou an èpòt lan, si tout fwa se pa a rezidans ke w ap vwayaje. Ban m repran l ankò. Si w gen yon biyè ki tou fèt ale retou, biyè a tou ale, li tou retou, nan ka sa ou pa bezwen achte biyè retou ankò èpòt lan. Donk nou menm nan NTC Viagens se konsa ke nou fè biyè yo prensipalman. Si yon moun ou gen yon biyè ale ki separe avèk yon retou, jiskaprezan, malgre m pa dakò l men yo egzije fòk ou achte retou an èpòt lan. E si ou gen biyè a sèlman ale ou pa gen retou an menm, ou oblije achte retou an èpòt lan. Pa bliye mwen toujou di, konpayi avyon an oubyen peyi yo, yo gen otorizasyon a tou moman pou yo mete de chanjman nan prensip yo nan dokiman ki nesesè pou yon moun anbake si yo twouve sa nesesè pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Se devwa ou menm ki ap anbake an pou rasire w ke w reponn a nouvo kritè ke yo evantyèlman yo mete yo. Epi jis yon pwen byen rapid, moun ki ap anbake nan Intercaribbean nan, nan Arajet prensipalman apati de fen mwa oktòb lan, pral gen yon chanjman, premyèman nan jou ke vòl yo ap opere an, e dezyèmman, vòl yo p ap konekte ankò Santo Domingo Las Americas, men y ap konekte pito atravè Punta Cana pou kapab anbake vini Brezil. Plizyè moun ap mande Jonas kòman sa ye pou kesyon vòl charter yo, e dimanch lan w te di gen espwa pou ke gen vòl fèt nan fen mwa, kòman sa ye? Jiska moman n ap pale an, toujou genyen espwa, toujou genyen previzyon pou ke genyen vòl charter Ayiti Brezil ki opere nan fen mwa sa la. Nan moman sa nou toujou ap travay sou vòl an reta ki genyen pou opere yo avan pou ke nou relanse avèk vant yo nan moman nou fini avèk pwogramasyon sa yo. E pou kounya la, genyen de bon negosyasyon ki an kou pou pote yon stabilite, pou pote yon ti solisyon ki pou amelyore sitiyasyon vòl charter Ayiti Brezil yo. Ann espere ke bagay yo yo ale jan ke yo ap negosye nan moman pou tout bagay byen ale. Si w konnen yon moun k ap anbake Jamayik, pa bliye pataje videyo sa avèk li. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.